Ayisyen ale ap fè siksè. Ou gade pa egzanp Harvard, prezidan de Harvard, se Claudine Gay, sa li Ayisyen. Yo mete tout kalite divizyon antre nou, divizyon de koulè, divizyon de klas sosyal, divizyon de lajan. Yo fè tout bagay pou yo kraze nou tout jan, pou yo kontwole nou, paske nou gen anpil richès. Si w al sou Google, w ap wè ke Ayiti se dezyèm pli gran depo d'iradyòm dan le monn. On tòn d'iradyòm se prè de 4 milya, 4 milya, wi, nou 4 bilyon, 4 milya de dola. Sa di on ons iradyòm se 40 mil dola. Nou plen petwòl, paske menm petwòl ki pase Ayiti a, se li k al Venezuela. Nou plen gaz natirèl, nou plen lò, nou plen arjan. If you've seen anything coming out of Haiti, let's talk about this picture for a second. This guy is U.S. trained, or trained by somebody that was trained in the U.S. He has his finger discipline. He's on point with that. He's carrying what they call. Aktyèlman an Ayiti, nou pa gen liv pwomès. Nou gen 20 fanmi sa yo k kontwole tout bagay. Se yo k ap fè kòb la. Yo monte pri a. Pa gen konpetisyon. Fò nou gen lib komès. Men, lib komès vle di ke tout moun gen dwa komèse sou menm baz la, men gouvènman se abit. E sa k pase? Tout move boujwa sa yo, se yo k ap boule a depite lan gouvènman. Gade ki boujwa ki kontwole ladwàn. Tout moun konnen l. Tout moun konnen, tout moun konnen ke se Reynold Deep ki kontwole ladwàn. Tout moun konnen se Reynold Deep ki kontwole palèman. Poukisa tout moun pè di l? Men se pa Reynold vrèman. Se nèg ki kache dèyè Reynold la. Se Eddy Deep. Enben tout mesye sa yo pral nan prizon wi. Tout ansyen nèg ke m te denonse yo, chèf bank yo, m te di l kareman, kòman w vle pou yon nèg gen yon pò lan peyi, pou l peye yon anmbègè pou yon pò pa mwa? Li bay leta yon anmbègè ki koute 5 dola. Sa, tout moun konnen l, se laverite. M bouke denonse l nan radyo. Depi 30 an m ap denonse menm bagay yo. Se pa yon bagay m ap fè jodi a. Men si m te vle, chèf mafya, bon, pa gen youn ladan yo ki ni pi entelijan, ni ki gen plis grenn ke mwen. M t ap chèf tout mafya nan peyi a. Men mwen menm, mwen chwazi ke m gen pitit, m pa vle pitit mwen vin vizite m nan prizon. Nèg sa yo ka gen pwoblèm yo menm. Yo pa wont ke pitit yo pral vizite yo nan prizon, paske yo pral nan prizon vre wi. Paske nou pral fè prizon. An palan de prizon, gen bri ki kouri ke FBI arete Ariel Henry. Èske ou gen yon konfimasyon de sa? Monchè, mwen menm m ap di w sensèman, afè Ariel Henry an, m pa menm okipe l. Gen bri k kouri ke FBI arete l, pa arete l, l ap arete kanmenm. Ke se pa gouvènman ayisyen, ke se pa gouvènman ameriken. Tout sa simagri FBI ap fè, simagri ameriken ap fè, m pa okipe yo. M pa pale, èske w janm wè m pale de Aristide? An m pale de Aristide. Èske w wè m pale de moun sa yo? Èske w wè m pale de yon pakèt bandi ou wè m pale de yo? M pa menm site non yo paske tout moun sa yo m konnen. M gen yon lis nan men m, tout moun yo pral arete yo. Alò, sa ki komik, sa ki komik pou mwen, se Martelly ki voye yon videyo resaman kote li di ke, ah, oh, se mwen menm ki chwazi Jovenel, m byen kontan ke pèp la renmen l, ke se te mwen menm, e m fè sa pou sove peyi a, epi li vin yon sòt de, epi m te di, men èske vreman moun panse ke nou pa gen memwa? Jovenel te tèlman enmi de Martelly, tèlman enmi ke tout moun, Martelly e moun otou de li, bloke Jovenel a tous les niveaux, paske li pa vle koripsyon ke Martelly te kite pou li. Sa l fè, l al chèche enmi Martelly, l al chèche Laurent Lamothe pou vin ede l, pou wè kijan li ka fè defèt de presyon de Martelly ap mete. Epi kounya Martelly ap di tout moun, oh, Jovenel, c'était mon ami, oh, m plore pou li. Gade, gade, te m fasilite bagay la. Martelly, gon pakèt politisyen ayisyen, yon pakèt ansyen vòlè ki pran pòz soumaren yo. Bon, nou menm se detektè de soumaren nou ye, nou pral detekte tout soumaren sa yo, tout sou lis la deja. Mwen menm m ka di w lan lis mwen gen lan men m lan, m pa vle di w lòt non yo, men yo gentan fè rezèvasyon lan prizon pou Martelly, pou Lamothe, pou tout bann bandi yo, tout bann vòlè yo ki gen odas, paske nèg sa yo se je chèch yo ye menm, pou yo gen odas pou y ap vin pale konsa. Alepòk yo te ka di yo bliye moun, men tout pral jwenn Toto Constant. Okontrè, Toto Constant yo te dwe libere l koulye a paske l fè ase tan nan prizon an. Ou konprann, nèg la fin granmoun, nan lavi fò w imen. Se yon viktim li ye tou li menm, yon idyo ki al foure kò l. Depi w al travay pou Ameriken menm jan a Saddam Hussein, Noriega, ou konnen Ameriken an pral manje w. Ou konprann sa m di w la? Alò, Martelly pa, m pa okipe Martelly tou. Martelly pa moun m okipe. Lè Lamothe ap pale yè, lè Tucker Carlson, m pa okipe Lamothe k ap met gwo kostim li avèk bèl kravat li ki konprann, o, l ap pale konsa, ke nan laprès entènasyonal, li pral yon bagay. Ameriken ap confuse moun. Ou konprann? Tucker Carlson pa t fè devwa l. Paske si l te fè devwa l, li t ap gade ke Lamothe, le gouvernement américain, le gouvernement canadien et l'ONU rekonèt Lamothe kòm yon vòlè. E Blinken, ki chèf depatman deta, ki se yon lòt magouyè tou, li menm yon gwo magouyè, li menm tou li rekonèt ouvèteman nan tout, li rekonèt Lamothe 60 milyon dola. Alò, poukisa misye poko arete Lamothe la? Sa k manke l? Manke Interpol? Manke polis? Mwen panse, gade, m pa t la, m pa ka di ou kiyès ki koupab, ki pa koupab. Les accusations, they're everywhere. Tout moun gen akizasyon. Trump gen 4 akizasyon, gwo manda, chak youn ap tonbe youn sou lòt. Se pa menm bagay la. Sa, Trump se yon pèsekisyon politik. Trump, menm Poutine di se yon pèsekisyon, se yon wont, cette persécution politique. Men de tout fason, ou pa bezwen enkyete w, Trump pral prezidan a 90 milyon moun. Li te fè 75 milyon, te pli wo nimewo de vòt ke l te janm genyen, yo vòlè eleksyon. Yo menm yo vòlè eleksyon an, bon fwa sa l pral gen 90 milyon, se pwen fè pa mò rèd li pral vin pran manch li. Koulye a yo vòlè, Biden a CIA vòlè eleksyon Brezil la, e m di l kareman e tout brezilyen konnen l, epi Lula trayi yo. Koulye a Bolsonaro t ap boule byen avè yo, yo kraze Bolsonaro, menm Lula a trayi yo, koulye a se laprès ke yo kontwole a, mainstream media a, laprès de l'Occident k ap frape e Lula, paske Lula pale Izrayèl mal. Ou konprann sa m vle di w la? Alò bagay sa yo, tout bagay ap tonbe kote pou yo tonbe a, jou pou yo tonbe a. Chaque chose a son temps. Nou pa bezwen enkyete nou, nou pa bezwen worry, tout vòlè k ann Ayiti yo pral pran. E pou la premyè fwa dan listwa, Interpol pral pase bokou de tan ap travay pou Ayiti. Se pou nou yo pral travay, nou pa janm mande yo anyen. Nou gen 63 zan nan Interpol, nou pa janm mande yo voye yon moun tounen pou nou. Yon sèl malere ke Claude Joseph kòm gwo magouyè, moun Lamòt, te bezwen arete Samy Handal san rezon ke nou te konbat li ke sa pa fèt. Men koulye a Interpol la pral travay pou tout bon. Nou pral mande Interpol, tout jij an Ayiti fèt pou prepare manda yo, paske bon jij yo pral voye manda, e move jij yo n ap arete yo tou. E moun k ap met fo manda yo tou, kankou gon avokat la an Ayiti ki fè yon fo manda met kont mwen menm nan ayewopò, nan imigrasyon, tout bagay, e manda a siyen pa yon jij ki pa egziste. Li mèt tou konnen ke m ap vin fè arete l, m ap vin lakay li a lapolis. Li mèt tou konnen m ap vin fè arete l, paske jij la pa menm janm fèt. Imajine w fè yon manda kont yon moun, mwen menm gen manda a layewopò a kont mwen, gen yon zanmi ki voye di m, o w ap pale konsa, fò w te an Ayiti. Bon, misye konnen m pa menm ka antre an Ayiti. Se yon moun fou li ye. Mwen menm m pa fou non mwen menm. Well, kounya la, début, on est le 18 mars, 19 mars, le pays est fermé, les aéroports sont fermés, il y a des avions privés qui rentrent, mais dans les aéroports de province, parce que je crois qu'ils ont peur d'arriver à Port-au-Prince, on a et la frontière fermée, aucune idée et si la violence va continuer, bon, c'est sûr qu'elle va continuer, mais on n'a pas de sécurité, on n'a pas moyen de se de protéger. Sa w ap wè pour les prochains 24 heures, 24 jours, 24 semaines, 24 mois, k ap tann nou? Sa, c'est une belle question. Bèl kesyon, bèl kesyon. M pral di w yon bagay. E nou pral choke nan sa m pral di a wi. Paske mwen menm tou m choke tou. Ayiti gen gouvènman. Ayiti pa janm yon peyi san gouvènman. Gouvènman ayisyen an rele anbasad amerikèn. Men yo fèk nonmen nouvo prezidan an, King. Ou konprann? Alò, tout dezòd ou wè k ap fèt la, se Ameriken k ap pèmèt li pou yo kraze le plis ke yo kapab kraze, apre l pral jistifye ke fò l antre. Paske bann Afriken sa yo, yo kreye le chaos. Se moun ki kreye pwoblèm lan k ap vin ba w solisyon. Alò ret kè pòpòz, tout pèp la, m ap pale pou pèp la, popilasyon ke w gen ti lajan, ke w se boujwa, laplipa ladan yo fin kite peyi a, ke w se boujwa, ke w se klas mwayèn, ke w se moun ki pi, ki gen mwen de chans yo, moun ki pi pòv yo, file manchèt ou, file kouto w, file zam ou, pa kite moun antre lakay ou vin touye w. Paske moun k ap touye moun, moun ki bandi, moun ki kriminèl, mwen m te viv nan mitan yo, se lach yo ye. Yo renmen san, men yo pè san. Yo renmen touye moun, men yo pè pou yo pa mouri tou. Alò, depi yo konnen ke w deside, depi blan an voye, l ap tann yo fin kraze plis, l ap fè demagoji, ke l ap voye charter plane,